fè dè zane m pa t jwenn yon moun ki fè kado kè m. Men ou menm, ou antre san pèmisyon ke ou vòlè kè m cheri. Wi. Wi. E an palan de sa, m gon sipriz pou ou. E. Bon, ou konnen m te gen yon bagay m t ap regle, m gen pou m antre Etazini. Wi. Vrèman cheri? Wi bebe, m p ap kite w. E kite w kite m? M p ap kite w, m ap retounen pou ou bebe. Manmi, manmi, fè yon ti koute m cheri. Fè yon ti koute m bebe. Bebe, m ap retounen pou ou bebe. Ou pa bezwen fatige. Ou pa bezwen fatige. M ap pran la kouzen. Nan lakay. Ann kite rès la ou pase, ann ale. Sa w gen bebe? Depi lè sa m di w pral m te pran randevou. M avè w ando pa vle rete, sa w gen? Kouzen pa m, sa k pase? Sa k pase? Ayè bò te ou vin abiye pwòp ou chanje men di m non sa k pase? Sa k genyen? M pran randevou m te bliye. Bon m poko fin manje avè w bebe ou wap kouri kote w prale? E avè m wi. Fòk ou pa sou manje a. Cheri ou gon pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen? Pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen? Ki pwoblèm ou genyen? Pa gen pwoblèm. Pa fòt mwen baz. E m te nan wout la byen pwòp ansanm avè l. Men pandan m antre la, e demwazèl mwen te wè la baz. M kapab di w, e pou sa m pa vle rete Etazini ankò, m antre isi jis pou m kapab relasyon m ka kontinye avèk manzè. M renmen manzè anpil menn. Men ou pa panse, ou panse si w vini, se ke fi a te konnen w vini tou? Bon, m te ba l yon sipriz, you know, m pa t vle konnen ke mwen antre isi. So, se sa k fè m pa fè diskisyon avèk li. Men patnè sa menm, ou pa konn sa l ye pou li, ou pa konnen. Bon, e sa k fè m pa fè diskisyon, m panse lè m jwenn li, m ap jwenn plis esplikasyon. Men m panse l wè w, sa k fè l ale a, paske m wè l annik leve l ale, l pa vle rete tou, non, depi lè l fin wè w la, men sa k fè. Bon, e, m trankil, ou konnen yon nèg poze m ye, m trankil, ou konprann? Men, èske l pa konnen si w isi? Li pa konnen si m isi. Pa gon moun ki di sa menm menm? Li pa konnen, se yon sipriz m ba l, m antre isi. Ay, m pa vle rete Etazini ankò, men. Gade jan m ap chofe la, sèl Landy ki manke la wi. Li pa vin sou plas la jodi a mesye. Fò m chache kot mouche ye la wi. M ap fè kab isi a menn. Ay m t al ka fanm nan avan yè. Fò m ba Landy tripotay sa kanmenm. Ban m rele manzè. Rele manzè. Shit, may, telefòn manzè fèmen. M pa konn sa k pase non. Avè m al fè yon ti manje ak fanm nan, fanm nan pa vle rete menm. Li t alèz byen pwòp avè m, m pa konn sa k pase li pa vle rete. Nou pa fin manje. Soti deyò fè l fè gwo diskisyon avè m li pa p rete. Men kounye a m ap rele l la m pa ka jwenn li. M gen tout pwoblèm nan moun. M gon lèt divòs vin jwenn mwen, men fanm sa al mete m nan pwoblèm la, m pa ka konn kisa l gen. Si m te jwenn li la m t ap mande ki kote l ye. Petèt m ta rive wè l, men m pa ka jwenn li menm. Pwoblèm tout kote nan mond la mesye. M pa ka konprann fanm nan rete l chanje men m ap rele la m pa ka jwenn li menm. Ye m al kot fanm nan m poko janm ka jwenn li. Fanm nan esplike m yon pakèt bagay. Pwoblèm nan mouda m tout kote wi. M gon lèt divòs nan mouda m. Epi m ap rele manzè m pa ka jwenn li. Ayy. Oh, manzè rele m. M konnen li wi. Alo. Yo sa k gen la frè? Ah mèt poze menm, mèt poze papa. Bon, sa k regle menm? M te sou plas la la men m wè m A kistè se plas la la men m pa wè w menm. Enben, m tou pre, m tou pre plas la la, man. M rive kote m pou n pale, m gen bagay pou ou. Monchè, m t al kot moun nan, men. A vini, vini pou n pale, monchè, m tou pre, a vini, men m deja gen pwoblèm pa m deja, vini pou n pale. Ya. Se di m li tou pre plas la la. Kote l ye? Vòlè sa ye la. Vòlè a di l sou plas la, m pral chèche l mwen. Ah wi, m konnen madanm mwen k rele, fanm nan k rele m, men mesye m kè m gentan ouvè wi. Pa gen pwoblèm. Kòm mesye la, kòm mesye la, pa deranje m la. Kèt mesye, e m pa konn sa k pase non, sa k pase. Ay, m soti Etazini pou fanm nan, m vini, epi m jwenn li ansanm a lòt nèg. Waw! Malgre m te ba l yon sipriz vrèman, men m pa t atann a yon bagay konsa non. Antouka, fò m ta rele Kendy wi, pou ke misye ta ban m yon konsèy, kisa pou m fè. Fò m ta rele misye. Alo, kouzen. Kouzen pa m, kote w ye la? Pa twò lwen la non baz. Ou te bezwen m? M sou plas bò la, devan lakay la, devan pòt lakay la. Ou mèt vin jwenn mwen. Ay, fò m fè yon ti pale ansanm avèk ou menm. Ay, m pa konn, m yon ti jan twouble la, m pa konn kisa pou m fè. Vini kounya menm. Byen nan menm zòn nan, byen m te pase kote patnè m la menm, se m t al tcheke yon bagay nan men l la menm, m ap vin kote w menm. Enben oke frè m, pa gen pwoblèm. Yes, yes. Dat ou di m ou tou pre a la, m ap tann ou pa janm vini. Sou bagay la la m te poze menn. Men sa k genyen menm, ou te kòmanse pale avè m, sa k genyen? Monchè m t al ka fanm nan wi menn. Ou rantre tounen lakay li ankò? M al ka fanm nan, m jwenn fanm nan nan wout. Fanm nan t ap soti. Lè m koumanse pale ak manzè, manzè di m li pa ret nan kay la ankò menn. Kòman li pa ret nan kay la ankò? Manzè pa ret nan kay la non freo. Li chanje kay? Li chanje kay. Manzè di m e marye l pral marye nan jou yo. Marye? Non men fanm nan pa ka marye baz. Fanm nan voye yon lèt ban mwen. Li voye yon lèt divòs ban mwen, wi, nou pral divòse. Nan jou yo, sa ap fèt menn. Men kòman pral marye a baz? Oh, fanm nan pral marye. Fanm nan di m li pral marye. E fanm nan te tou gen nèg. Fanm nan chanje avè m menn. Kòman l chanje avè w la menm? Fanm nan make m dega menn. M oblije menn, n ap pale, m di manzè, jan w te renmen l an di menn. Ou di yon mo k touye m la. Marye baz. Men fanm nan te tou gen nèg la menm. M pa konnen. Epi manzè t ap pran pòz je chèch, li pran pòz l ap fache avè m, li te tou gen nèg la. Pitit fanm sa chanje, ti bagay byen bwòdè, fanm nan chanje frè. Wi vre, dènye fwa m t al lakay li, yon ti bout pantalon an tire sou li, bagay m pa t janm wè pitit. Baz, lè sa k pi rèd la, lè m prale, m di men, jan w te renmen Landy. Manzè di m, ou poko wè anyen, kay la m ka vann. Ki kay? Talè, kay moun mwen renmen avè l la k m ka vann nan? E pa blag w ap fè monchè, ou serye baz? Enben, al gade pou wè. N a pale baz. Enben oke frè. N a pale. Ya, ou pran kou. Landy plen pwoblèm sou tèt li. Fanm nan voye lèt divòs ba li. Bon, l di m lòt ti fanm nan ap ba l pwoblèm. E fanm nan gentan te di m li pral marye. Fò m konn ak kiyès fanm nan pral marye a. Se sa fò m bay, fò m jwenn li kanmenm. Pou mwen menm, pou mwen di m travay, m achte yon kay yon fanm, li voye yon lèt divòs ban mwen, se vre. Men kounya men bòs Soso di m, fanm kay la ma ka vann. Kòman kay la ma ka vann nan? M pral wè si se vre. Si bòs Soso e manti l ap ban m, m pral wè si se vre. Tann dat m rele misye la l pa ko vini. Kot misye ka tou ye lè sa? Hein? M pa renmen sa a misye non. Misye toujou pran tan lè w ba l yon randevou, li pran tan menn. Kouzen, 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 kouzen! Sa k genyen menm papa? Sa k genyen menm? Nèg koze menn. Bon depi talè a m rele w menn. A monchè, m t ap vini menn. Ou konnen, m t ap fè ti mache m vini, ou konnen. Patnè a pa tèlman lwen men m t ap vini. Sa k pase menm? A nèg koze menn. Sa k regle? Bon, m te rele w pou sijè ti fanm nan menn. Bagay sa domine m menn. Fò w ban m yon konsèy menn. Se pa ti fanm nou te kwaze nan restoran patnè k t ap manje a? Ya menn, m konnen ke m fè tout vwayaj sa m vini isi. E poutèt manzè m pa rete lòt bò ankò m vini menn. Men sa w konte fè? Sa w konprann menn? Men lesansyèl la mwen menm, bagay sa menn depi lè m fin wè l la menn, bon. Men sa m, pou mwen menm bout a fè. Se chache kote fanm nan ye, pale avè l, di l sa w panse, li menm l ap di w sa l panse tou, kòman sa fè fèt, sa k pase. Men tout moun ka jere sa, men m pase panse si w vini pou mwen menm kesyon sipriz li ye kanmenm. Men m panse si w pale avè l, l ap di w kòman l ye. Mwen sa m di w la menm. Pale avè l, eseye jwenn avè l, pale avè l, epi di l sa k ap fèt. Sa k ap fèt pou mwen. Men sa w gen pou di m menm, pase men. Ou pa ka rete konsa, men ou pa ka fini, ou pa rete konsa. Pa la bon moun, men. Sa w di a e sa, e konsa. Antouka, kòm m vini e m fè vwayaj la, m vini, m vini nèt baz. So, m ap reziye m, epi m met may mwen, mwen fè fanm mwen. E sa pou fè, men pa gen twòp lojik non, men pa gen twòp pale anpil non, men nou jere fanm nan men, epi tou ba, men sa n ap fè, men. Yo, gon ti bagay anba men ki vann sèl de sa, men nou pral fè yon ti byen, men nou p ap fè anyen la. Nou pa fè ti, ann ale, ann ale, men. Oh! Ey, poko! Gade fanm nan make kay la vann vre mesye! Ah, ah, m poko divòse ak fanm nan, enben kay sa li k t achte l pou kò l. Gade, ey, talè, talè, m tou pa wè. Oh! Sa bò Soso di a e vre tande. Oh, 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 oh! An fanm nan make kay la vann vre. Humm bon m chita la m pap fè anyen m wè Landy kap rele m bon m rele l m pa konn sa pou l fè m. Alo? Bonswa. Ou anfòm? Silvouplè vin pale w m ap tann ou sou plas devan lakay lan pou vin pale kounya. Anben ok, m ap rive sou ou talè. Dakò cheri. La, depi dat m di m ap tann li, m bezwen ale, li ta l ap ta, m pa janm ka jwenn li. Lage m! Lage m! Oh! Sa w gen la cheri? Bon, lè m konnen w t ap fè kòlè sou mwen. Kòman w ye? M anfòm e ou? Depi aprè m ap rele w m pa ka jwenn ou. W ap rele m sa w fè? M ap rele w, m ap rele w, m byen pale avè w, nou poko fin pale avè w. Sa m pral di a fè m, m pa kwè m pral di a. Kòman sa w pral di a fè m nan? Pou dènye fwa m vin di w la, aprè sa m pa pale avè w ankò. M ap rele w, m pa ka jwenn ou poukisa ou fèmen telefòn ou an? Apèl ou pa enpòtan pou mwen ankò. Kòman apèl mwen pa bon pou ou a? Li pa enpòtan pou mwen ankò. Sa k pase menm? Sa k pase? Bon, dayè, nou kite relasyon sa, dakò? Kòman kite relasyon an? Sa w di konsa? Wi, depi dènye soti ke nou te fè ansanm nan, nou kite sa. Talè. Tèt ou pa byen? Tèt mwen byen. An, e sa k fè lè n te soti avan ya ou t ap fè tout bri sa yo nan restoran an? Ah wi, ou raple w wi. Sa k pase menm? Ah, jis m te gen mennaj mwen deja. M potko di sa, m te gen mennaj mwen jis li t ale Etazini. Bon, m pa t janm koute l ditou, kounya l vini. Ou te ka di m ou te wè lè 2 minit anvan anndan an, pou m ta manje a pa vre? Ebyen, m rele l. Ki mennaj? Talè, ki mennaj ou sa w ap di? Steve. Ah, ou te gen mennaj la? Ah wi, m te gen mennaj.